Mwen pral fè yon dine la ki vrèman rapid. L ap rapid paske mwen te gentan epise vyann nan depi yè. M te mete l nan sachè. Nòmalman, se konsa m te konn fè sa lontan. Achte vyann yo, epise yo, mete yo nan frizè, mete dat sou yo, epi lè m bezwen fè manje a, m jis pran l. Men m pa fè sa ankò paske orè pou m ale nan makèt la chanje. Donk m ale nan apremidi. Lè m fin fè makèt, m antre lakay la, m gentan twò fatige pou m nan epise vyann. Donk m tou mete yo nan frijidè la konsa oubyen nan frizè a. Pou dine aswè a, li vrèman senp. N ap fè yon poul ke n ap mete nan fou avèk, n ap fè l avèk yon mix veggies, tankou n ap mete pòmdetè, aspèj, pwavron, zonyon, eksetera. Donk pou poul la, n ap mete li nan fou lan a 380 degre pou 30 minit. Aprè 15 minit, n ap vire l pou toulè de kote yo ka byen kwit epi pou yo ka pran bèl koulè. Pou veggies yo, n ap lave yo, koupe yo gwosè ke nou vle, n ap mete yo nan resipyan ke nou pral mete nan fou la, n ap mete yon ti bè ladan, mwen mete womaren, mwen mete ten. Mwen pral mete l nan fou lan pou 20 minit. Aprè 10 minit, m ap retire poul la nan sa l te ye an, m ap mete li sou veggies yo. Nou konnen poul lan ap bay yon sòs, donk m te prefere kwit yo apa okòmansman, aprè m fè melanj lan. Epi tou, nou konnen poul lan pa pran menm kantite tan avèk veggies yo pou li kwit. Poul la pran plis tan. Lòt rezon tou ki fè m pa t mete yo ansanm, se paske pòmdetè yo vrèman piti, bètrav la mwen pa renmen pou l twò kwit, aspèj la, zonyon, pwavron, mwen pa renmen pou yo twò kwit, donk li te ideyal pou m te mete yo kwit separeman. Donk la, manje a pare, mwen jis mete yon ti piman seche sou veggies yo avèk yon ti pèsi.